Bon, m pa wè la wi. 300 dola. E m pa wè fi m li pa vle ba l. M konn sa m ap fè. M pral rele Jojo, m al mande kote 300 dola pou demen maten. Kote Jojo ye telefòn nan mezanmi? Wi Jojo! Kòman w ye la? Se Lovely wi. M anfòm wi e ou menm? Ou konnen baz, on bagay m. Waw. M gon ti kòb, se demen apremidi l ap rantre nan men m. Apremidi? Ebyen si se demen apremidi, m ap tann ou pou demen apremidi. An w ap tann mwen pou demen maten? Ebyen non, sa pa gen pwoblèm ladann non. E, kòb ou ta ban m nan demen maten an, m ap tou pre pou kòb ou ta ban m apremidi an. Kèt, gad on pawòl mesye. Sa pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, ou non mèt pran, mèt pran ankò, mèt pran ankò. Ou panse se piyay m ye? Si w di w ap pote yon kòb nan men m pou jodi a, pou demen maten. E non m di w kòb la k ap vin nan men m nan, se demen apremidi. Tou pran kòb ou ta ban m nan maten an, tou ban m kòb ou ta ban m nan ankò, tou pran, pran ankò. Sa li panse se piyay m ye, li ta vin moute. Bon, m pa konn nou pa jan ye konsa mesye. Tou pran mezanmi. Ou ka vin deplase m pa konn manzè m ye. Sa w fè la? Ou fin di m w ap ban m li nan apremidi kounye a w di non. Ah? Ou fin di w ap ban m li nan apremidi kounye a la w di non. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. Dakò. Bon mesye a gate san m la wi, fin di m l ap ban m kòb la nan apremidi kounye a la li di m non. Ò kòb m t ap bay nan maten an m mèt tou pran ankò. Antouka la m pa gen pwoblèm. M pral soti deyò a la, kòb la m mande l la m konnen fò m jwenn yon moun ban m li kanmenm. Bonswa wi. Oh, kote w m ta prale la wi. Kote m ta prale? Ou pa kwè m ta wè kote m. Ah, ou kote m pa abitye a ou tou fini. Non, m pa konnen. Men sa ka rive ou konnen men ou pa ka di kote m ta prale, ou pa abitye avè m. E lakay ou m ta prale. E di non. Di non. 300 dola pou ka fè m kado silvouplè. M pa gen pwoblèm, m ap ba w 300 dola, menm 400 dola ka ba w, men fò w ban m plimen, m pa konnen, èske w dakò? Dakò, m ale. Alò, alò, touche w, touche w la. Mèsi anpil wi, dakò. M ale.